Hey guys, bonjou. Jodi a n ap salye nou ankò. Nou vini avèk yon nouvo videyo. Nou pral pale avèk ou de stock market. Nou pral pale ou konbyen kòb nou fè nan market la pou jounen jodi a. Nou pral pale de stock market, e n ap pale de kòman pou antre, kòman pou sòti. E ankò, nou di w, nou pral montre w kòman w ka fè anpil, anpil kòb nan market la. E pa bliye, m ap di nou sa guys, m bezwen anviwon 7 moun pou mwen ede, pou m ede lavi yo chanje konplètman gratis. Si ou enterese, kite sa nan kòmantè a. Epi m ap rantre an kontak ansanm avèk ou pou m ka ede w fè sa. Nou pral pataje ekran ansanm avèk ou. Ekran ansanm avèk ou, nou pral pale, nou pral montre w egzakteman nan stock nou fè kòb yo. Maten an, premye stock nou t ap obsève, se te Riven. Riven. Maten, e kounye a nan moman n ap pale a, maten an, lòske market la te ouvè a 9 è 30, li t a 116 dola 68, e li te plonje desann a 115, e li te vin pran yon lòt chit ankò a 113, li te rive desann a 113 02. Apre sa, li te vin pran yon lòt chit a 115 36. E nan moman n ap pale a, li a 107 75. Li konplètman desann. Konbyen kòb mwen fè nan pwodui sa jodi a? Riven. Lè m desann anba. Show more. Konbyen share mwen vann jodi a? Jodi a se konbyen? Jodi a se 16 desanm. Jodi a se 16 desanm. Oh yeah, mwen vann sa yo jodi a. Mwen vann 30, mwen vann 26. Ok. Le 14 desanm, le 14 desanm mwen te achte 26 share. E si m pran kalkilatris la, 14 desanm mwen te achte 26 share. Li te koute mwen anviwon 2950.22 mwens 26 share m te vin vann li jodi a pou 2994.74. Sa fè yon total de 44 dola. 44 dola 52 nan premye 26 share a. Epi dezyèm nan mwen te vann, mwen te achte yon dezyèm le 15 desanm, m te achte 30 share ladan li. N al verifye. M te achte 30 share a pou 3000. Non, lèse m fè sa pito, 30 share. 3400. 3414.15 mwens, m te vann li pou 3, m te achte l pou 3352.35 egal fè anviwon 61 dola 80. M fè anviwon 61 dola 80 sou 30 share a, e sou 26 share a, mwen te fè anviwon 44 dola 52 plis 44.52. Non, on met 57, di 52. Sa fè yon total de 106 dola 32 mwen fè nan Riven. E apre sa, mwen te fè yon lòt pwofi ankò nan yon lòt stock. Ann al verifye ansanm avèk mwen. Ann minimize, ann fè sa anba. Se te, kòman stock sa rele ankò? Ok. Kòman l rele ankò? Se te Stray Food Snacks, S N E S N A X, Snacks. Maten an, m t achte stock sa, ann al verifye ansanm avèk mwen. N ale show all. M t achte 2000 share ladan li. 2000 share, m t achte l pou 7555 dola 60. E m te vin, oh my goodness. Yon bagay sa fè vin. Oh mèsi Bondye l ale. M t achte 2000, m te vann 2000 share pou 8400, m t achte l pou 2755. Ann al obsève, se 8400 mwens 7, oh, kalkilatris ale. Mwens 7750. Mwens 7755.60. egal, mwen fè yon pwofi nan stock sa jodi a, 644 dola 40, plis sa m te fè nan Riven nan, plis 106 dola 32, plis 106.32, egal, mwen fè yon total pou jounen jodi a, 750 dola 72. Jounen jodi a, kantite kòb mwen fè nan market la, guys, se 750 dola 72. Èske ou ka fè l tou? Wi, ou ka fè l. Li ankò senp ke sa. Jis ou bezwen aprann training yo e konprann, konnen kilè pou antre, kilè pou sòti, gen erè pou pa fè yo. Depi w konnen sa yo, w ap antre, w ap fè kòb nan market la chak jou menm jan avèk mwen. E n ap pral prezante w yon lòt ankò, èske se sa? Ya, bon. Se tout sa nou te gen, se pwofi sa nou te fè pou jounen an, guys. Mèsi anpil paske w t ap swiv. Mèsi anpil paske ou abòne avèk chèn sa. E si w poko fè sa, nou envite w fè sa kounye a. Nou envite w, si w pa ko like, nou envite w like videyo a, ba l yon pous anlè. Si w te remake sa k ap di nan videyo a, se te enteresan ou enterese ansanm avèk li, pataje l avèk yon zanmi w, like, epi abòne avèk chèn nan. Pa bliye guys, mwen bezwen 7 moun pou m ede gratwitman. Depi w enterese pou m ede w gratwitman, pou ede w, montre w kòman pou fè sa m ap fè a, kite sa nan kòmantè a, epi n ap rive, n ap rantre an kontak ansanm avèk ou. Ankò, non pa m se Rick Claude, mèsi anpil paske w t ap swiv nou. Bye.